Aprann pyano pou kont ou. Kòman w ye zanmi m? Jodi a mwen pral ba ou kèk ti tip, kèk ti teknik e pou kòmanse si tout fwa ou vle aprann pyano pou kont ou. Gen moun ki gen pyano epi ki gen tan, men vi ke yo poko ka peye yon pwofesè, oswa yo poko ka ale nan yon lekòl mizik, yo pa wè kòman pou yo kòmanse. Se vre YouTube la plen videyo ki di, ki eksplike kèk bagay nan mizik, men pafwa ou bezwen yon pwogram, yon liy pou swiv, ou konprann, yon oryantasyon, men ou pa kapab jwenn li. Nou pral ba ou yon ti pwogram pou kòmanse ansanm avèk li. M pa di apati de pwogram sa w ap gen yon bon nivo, paske aprann jwe mizik pou kont ou se pa yon ti bagay piti. Li trè bon lè w gen yon gid. Menm si w pa gen yon moun k ap montre w vre, men w gen yon gid k ap veye sou ou, ki di a sa fè a, sa w fè a pa bon, pozisyon sa pa bon, tou sa yo. Lè w ap pratike yon mizik, ou fè yon move akò, paske lè w fèk ap kòmanse, zòrèy ou poko devlope, lè pafwa ou fè yon bagay ki pa bon, ou pa konnen. Ou konprann sa m di w la? Donk, e, wè. Donk, premyeman, si ou vle aprann jwe pyano, fòk ou konn enstriman ou vle aprann nan. Sa vle di, ou al aprann jwe pyano, omwen fò w gen yon ide de enstriman an, de kisa l ye, ki tip de pyano ki genyen. Gen pyano akoustik, pyano elektrik. Pyano akoustik lan, se sa yo rele pyano salon an. E pyano sa yo, w ap wè yo pi gwo, yo pwodui son yo pou kont yo, yo akòde yo menm jan yo fè pou gita. Se yo ki te premye pyano, apre sa ou jwenn pyano sa ki se pyano modèn. Alò, oudimwens pyano elektrik. Yo rele pyano elektrik nimerik. Men m di pyano modèn, m ap pale de stil pyano, stil pyano a. Ou konprann ke y ap eseye fè yon jan pou yo wè si elektrik yo kapab sonnen menm jan sa avèk akoustik yo. Pou yo gen bon son, men akoustik yo se yo ki sonnen pi byen, paske se yon son ki orijinal, son sa se yon son yo pwodui nan estidyo, ok. Donk, apre sa, ou bezwen konnen non nòt yo. Gen 12 nòt nan pyano. Alò, pa nan pyano, nan mizik menm, gen 12 nòt jeneral, menm si w tande yon moun ap chante, pe enpòt melodi w tande, pe enpòt melodi ou tande, li fèt nan 12 nòt sa yo. Pa ka gen plis. Pa ka gen plis. Lè ou sot nan do, ou al nan do dyèz, re, wè, eksetera, jiskaske ou rive nan si. Lè w monte si, ebyen, w al, se yon do ou pral jwenn ankò nan echèl mizikal la. Imedyatman ou sot nan si, se yon do w ap rejwenn ankò, men sof ke w ap jwenn yon do ki pi egi. Ou konprann? Wè, ou bezwen konn nòt yo, epi ou bezwen konnen oktav, paske gen 12 nòt sou pyano a, men pa gen 12 touch. 12 nòt yo repati an oktav. M pa pral eksplike w sa ki oktav, men sa se m panse ou ka al fè rechèch kote y ap eksplike w sa sa vle di. Tankou pyano m nan gen 7 oktav, ou kapab wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Genyen ki gen 4, 5, sa depan. Sa depan, wè. Men sa li gen 7 oktav. Ok, apre sa, kisa w bezwen ankò? Ou bezwen yon minimòm nan sòlfèj. Sòlfèj se mizik la an ekri. Pa egzanp, m fè melodi sa. Ou kapab ekri l sou yon patisyon. Donk, lè w aprann sòlfèj, ou aprann li mizik. Sa k fè sòlfèj la enpòtan? Menm si ou pa pral antre fon ladan l, men w bezwen gen yon minimòm, paske gen anpil liv sou gospel, sou lòt bagay, sou salsa, se sòlfèj ki ladan yo. Menm si w pa avanse, menm jan ak kèk lòt pyanis, men omwen fò w ka li, menm si w pa rapid bagay, ou pa yon ekspè nan sòlfèj, men fò w ka li yon patisyon kanmenm. Gen de mizik, pou w aprann yo, se yon patisyon yo ba ou. Sa ka rive w rive nan yon legliz la, legliz serye, gwo legliz, yon patisyon yo lage nan men w. Sa ka rive w pral fè yon repetisyon a yon gwoup, sa moun nan pral fè a, se yon patisyon yo ba ou, konprann? Donk, li enpòtan lè w gen yon ide nan sòlfèj, menm si annapre w al chita lakay ou pou w aprann patisyon an, ou pa ka konn nòt yo imedyatman a rapidite menm jan yon moun ki pi avanse, men ou bezwen gen yon minimòm nan sòlfèj. Al sou YouTube, al aprann kèk ti bagay nan patisyon, tankou ou ka aprann sa, sa vle di yon kle de sòl, se baz sòlfèj la, kle de fa, kle de sòl, kle de fa, non liy yo ki nan kle de sòl ak kle de fa, non entèliy yo, fò w konn sa yo. Depi w konn sa yo, ou gentan konn anpil bagay, wè. Konn sa sa yo vle di tan, demi tan, e yon pòte, yon kwòch, doub kwòch, yon nwa, eksetera. Wè, chache konn sa k rele ritm, tempo, epi chache konn sa k rele dyèz avèk bemòl. Omwen fò w ka konnen sa yo. Entèval, gon lòt ankò wi, beka. Fò w konn tèm sa yo. Tèm sa yo, ou pa ka pa konnen yo. Lè w fin gon minimòm nan sòlfèj, ou konn non nòt yo, tou sa yo, ou kapab avanse pou pi devan. Paske pandan w ap aprann sòlfèj la, w ap tou kòmanse travay dwèt ou tou, paske yo pral kòmanse fè w travay kèk ti melodi. Omwen bay sòlfèj la on mwa minimòm avan ou kouri al pi devan. Bay sòlfèj la yon on mwa. Apre sa, lè sa w pral kòmanse aprann bagay serye paske w pral aprann gam. Gen plizyè tip de gam, gam majè, gam minè, pentatonik, blues, eksetera. Plizyè tip de gam. Men gam ki pral plis enpòtan pou ou menm ayisyen k ap gade m nan se gam majè ki genyen kòm fòmil ton, ton, demi ton, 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 demi ton. E se li ki pi enpòtan. Apre sa se gam minè, lòt gam yo, yo enpòtan tou wi, men yo pou yon nivo plis avanse. Omwen kòmanse ak gam majè a avan, apre pou antre nan gam minè. Lè yo di gam majè, se yon suit de nòt. M te di ton, ton, demi ton, se ton, ton, demi ton, ton. Lè w sot nan do, w al nan re, se yon ton. Lè w sot nan re, w al nan mi, se kisa? Se yon ton. Mi a fa, lè sa a, se yon demi ton. E sa k yo di ton, ton, demi ton, eksetera. Donk, se apati de fòmil sa w pral konstwi tout gam yo. Do majè, do dyèz, re, se sa k pral fè w konn tout nòt ki nan tout gam. Donk, li enpòtan pou w al gade, pou w antre sa nan pwogram ou. Fòmil pou konstwi gam majè yo, fò w konprann li, epi fò w ka konstwi nenpòt gam pou kont ou. Fò w ka di, si w bezwen gam si bemòl majè, pou w annik jwenn li byen fasil. Epi, lè w kòmanse metrize gam majè, w antre nan gam minè. Sa ka rive w aprann fòmil yo a, ou aprann konstwi ni gam majè ni gam minè an menm tan. Wè. Men fòk ou chache metrize mizik majè avan, avan w al nan mizik minè paske mizik minè yo pi konplike. E kòmsi w wè akò yo te gen yon lòt son. Bon, sa se eksperyans pa m. Kounye a la, ou pral chache konprann, ou pral chache kòman w konstwi yon akò. M fè videyo sou sa, men m pa bay teknik ki fòmèl la. M jis bay yon ti teknik si w bezwen jwenn li byen rapid. Ou konprann ki nòt pou sote, bagay, men vrèman teknik, konbyen ton, konbyen demi ton pou konstwi akò majè, akò minè. Gen plizyè tip akò. O depa, ou aprann tout tip akò de baz yo, tankou akò majè, minè, ogmante, diminye, setyèm, nevyèm. Men akò w pral fokis sou yo pou kòmanse, se akò majè, akò minè. Ou pral tande pale de akò diminye lè w pral konstwi gam yo, men ou p ap vrèman, se pa yon akò w pral vrèman itilize. Akò sa plis itilize kòm akò de pasaj, tou sa yo. Men ou pa vrèman wè yon mizik mande akò diminye. Li konn mande l wi, men pa fasil. Menm jan ou pral itilize premye, katriyèm. Lè m ap pale de premye, katriyèm, se non degre ki nan gam yo. Premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm. Lè w ap aprann mizik, ou pa dwe di, o wi, ou fè do, fa, sòl, do. M toujou di sa, se 1, 4, 5, 1. Paske se pa son akò a ou bezwen konnen, men se son degre a. Ou konprann? E wè, l enpòtan. Apre sa, kisa ou pral bezwen? Ou fin konn kòman ou konstwi yon akò, ou konn gam ou, kounye a ou pral bezwen travay pwogresyon akò. Pwogresyon akò se plizyè swit dakò, se plizyè akò ki ansanm, ki pral baz yon melodi. Ou konprann? Wè. Pa egzanp, ou ka gen pwogresyon sa, 1, 4, 5, 1. Se yon pwogresyon ki trè enpòtan, w ap bezwen travay li. Objektif la, se pou son degre yo ret nan tèt ou. M fè videyo sou sa deja. Se pou sa w pral travay li, paske e sa m toujou di, lè w ap jwe mizik, se paske sa mizik la mande a li nan tèt ou. Ou konprann? Ou pa ka fè nenpòt sa w vle sou yon mizik. Mizik la gen yon bagay ou ka fè sou li. Se jis sa w ka fè a, son an, li nan tèt ou. La m fè 1, 2, 5, 1, pwogresyon sa enpòtan. E 1, 5, 6, 4, se yon lòt pwogresyon ankò ki trè enpòtan. 6, 4, 1, 5. Men si w ale sou YouTube, ou make pwogresyon ki kouran yo, y ap ba ou yo. Pou worship, etc. Apre sa, ou pral bezwen travay chan anpil, travay chan chak jou. Al sou YouTube chak jou, al mande kòman yo jwe tèl chan. Sitou, chan ki nan Chants d'Espérance yo. Si ou wè chan gen twòp akò, ou ka evite l o depa. Ou ka evite l wi, o depa. Poukisa? Paske l ap plis bwouye w. Plis chache kòmanse travay chan ki gen akò de baz yo. Poko al, gen kèk nèg ki, lè y ap fè videyo, yo fè yo trè konplike, yo pase pil akò. Sa yo poko enpòtan pou ou. Chache nèg ki fè ti titoryèl senp. Ou konprann? 1, 4, 5, 1, ti titoryèl senp pou son akò yo ka kòmanse devlope nan tèt ou. Paske se sa k pral fè w jwe. Ou konprann? Ok. Apre sa, ou pral aprann kèk lòt bagay, akò de pasaj, ranvèseman. Ranvèseman, m eksplike l deja. M gen videyo sou ranvèseman. M gen videyo sou kòman w jwenn akò chan yo, ou ka al gade l. Kote m di plis, la m jis fè yon ti pase pou w mete sa nan pwogram ou. Ou konprann? E zafè pwogresyon akò, men m fè videyo sou sa, ou ka al gade yo, yo trè enstriktif. Apre sa, m fè videyo sou akò ranvèse ki trè enpòtan. Pa gen mizisyen san akò ranvèse. Ou wè, pandan m la, m fè ranvèseman. Pa egzanp, la, m ta fè 1, 4, 5, 1, m fè sa 1, 4, 5, 1. San ranvèseman, m ta fè 1, 4, 5, 1. Ou wè? Donk, ranvèseman enpòtan anpil, anpil, anpil. Kou w kòmanse jwe mizik tou, ou kòmanse gen yon ti nivo, w ap wè w nyè. Lè w wè w ap soti mòn la, w al jis la, w al bagay, w ap wè w nyè. M gen videyo sou ranvèseman. Si toutfwa ou vle aprann sa sa vle di akò ranvèse, kòman pou ranvèse akò, ou kapab al gade videyo nou fè sou sa. Apre sa, ou pral gen manman penba k ap tann ou ki se jwenn tonalite. Sa se p ap yon bagay w ap fini avè l du jour au lendemain. Sa ka dire tout karyè mizikal ou. Gen nèg ki gen 5 an ki gen pwoblèm sa, ki gen 6 an nan mizik ki still gen pwoblèm tonalite. Men tant w ap pratike, w ap, bon, imedyatman ou gen yon nivo entèmedyè, w ap jwenn tonalite yo fasil. Men sa ka rive kèk fwa gen kèk mizik ki koke nan kòlèt ou. Ou konprann? Men li p ap fasil. Sitou mizik minè yo, ou konprann? Men m fè videyo pou eksplike w kòman yon debitan kapab jwenn tonalite fasil. Ou ka ap gade l, tit videyo a se kòman w jwenn tonalite yon moun ap chante. Li trè enstriktif. M ba w teknik, anpil teknik pou ki ede w jwenn tonalite yon moun ap chante. Li ta bon si w al gade l. Pa bliye like yo tou lè w al gade yo. Ou konprann? Donk, apre sa, kisa w pral bezwen? Si se legliz ou bezwen jwe, ou pral aprann rit yo jwe legliz yo, kòman pou akonpanye, senp. Okòmansman, w ap fè ti akò plake yo, avèk ti apèj a akò yo. Ou konprann? Poze, poze. Ou poko bezwen al fè twòp bagay. Epi fò w travay dwèt ou tou. Fè egzèsis pou dwèt ou, m bliye di w sa. Al sou YouTube, m pa fè videyo sou egzèsis pou dwèt, m poko fè. Men al sou YouTube, an atandan, kòm ou wè m poko gen, al gad lòt moun k ap eksplike w jan pou travay dwèt ou. M pa wè Ayisyen twò fè videyo sa yo non, men sou chanèl entènasyonal yo, tankou fransè, ou konprann, nou pale fransè, nou konprann fransè kanmenm. Kote moun sa yo bay anpil videyo, paske moun sa yo se moun yo ki jwe klasik anpil, yo bay anpil videyo sou kòman ou kapab travay dwèt ou. Ou konprann? Sitou ou pa gen pwofesè, donk li enpòtan. Si w pa travay dwèt ou, ou p ap ka jwe varye, jwèt ou p ap ka varye pi devan. W ap jwe trè senp, w ap toujou ret jwe senp, paske dwèt yo pa lejè pou fè de seri de bagay. Donk, sa m di w yo la, se pwogram debitan. Sa vle di, lòt bagay yo, y ap vin aprè. Lòt bagay yo, se lè w fin metrize tout sa m di w yo la, lè sa, ou pral pati avèk lòt bagay ki pi avanse. Kounye a la, konsèy, sa se pati ki trè enpòtan. Konsèy m ap ba w. Lè w ap aprann jwe mizik, fòk ou regilye. Pa gon kesyon jodi a lendi ou kòmanse epi ou fè yon 2 semèn. Non, pa gen sa. Ou kòmanse jwe mizik, nenpòt enstriman ou kòmanse, jodi a w jwe. Bon, si w te ka retounen, si detanzantan w te ka manyen enstriman, l t ap bon. Demen ou pran l, apre demen pi rèd. Si lòt jou a ankò pi rèd, sa vle di ou pa gen pou sote jou. Li plis bon si w fè 20 minit chak jou nan enstriman an, olye w fè 2 zèdtan jodi, apre sa enstriman an pa janm wè w ankò. Depi w pa ret sou mizik, mizik p ap ret sou ou tou. Apre sa, konsèy pou piyanis yo. Jwe nan plizyè tonalite. M konnen do majè se gam modèl la, se gam ki pi fasil la. Men, se pa gen 11 lòt gam. Fò w pa rete nan do majè. Lè w aprann yon mizik, al pratike l nan lòt tonalite yo. Mwen gen videyo k ap ede w fè transpozisyon. Lè m di transpozisyon, se pa transpozisyon a bouton non, sa vle di sot nan do ale nan lòt, kòm, sa vle di la, m te konn akò yo nan do, m bezwen konn akò yo pa egzanp an fa dyèz, oswa an fa natirèl, oswa an mi bemòl, m gen videyo k ap eksplike w, ou ka al chache, m pa sonje tit la, men m gen videyo sou sa. Se kisa m vle di? Pa egzanp, ou aprann mizik sa ki di, m pa twò konn chante non, se jis yon egzanp m ap ba ou. Ala yon mèveye, mèveye jou, jodi va abiye. La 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 le la le le la, le la le la la le la. Ok, ou wè akò m fè yo. Menm mizik sa, yo fin montre w kòman yo jwe l, ou wè ki degre yo itilize, e sa k fè, e sa k pou nan tèt ou non, 1, 1, 5, 6, 4, 5, se pa do, la minè, sòl majè, e pa sa k pou nan tèt ou, se non degre yo. Kounye a la, menm degre sa yo, 1, 5, 6, m itilize 4 tou, 5, 1, ou al chache yo an do dyèz. 1, 6, 5, 4, 5, 1. Epi, ou kòmanse, w al chante mizik la an do dyèz. Ou aprann li an do, ou fin jwe l an do, kounye a w al chante l a pwòp vwa w, ou konn mizik la, w al chante l. Ok. Ala yon, ala yon mèveye, mèveye jou, jou ki pa janmen bliye. Epi tou, menm mizik sa w al avè l an re. Ensidswit, ou pran tout tonalite yo. Nèt. Ou konprann? Objektif la se kisa? Se konn tout akò nan tout tonalite, konn tout degre yo. Ala yon mèveye, mèveye jou, jou ki pa janmen bliye. Ok, bon, m bliye, m ap kontinye mizik la ale. Wè, w ap pratike li nan, pa egzanp, do, do dyèz, re. Epi w ka poze la, epi w pran yon lòt mizik, pwochèn mizik la, ou pran l an re dyèz, mi, fa, epi si w santi w annuiye twòp a menm mizik la. Ou konprann, se yon fason pou w ka alèz nan tout tonalite yo. Donk, nou te kontan pataje ti konsèy sa yo, ti teknik sa yo ansanm avèk ou. E gen kèk bagay nou mansyone, nou gen videyo ki bay eksplikasyon sou yo, ou konprann. Donk, nou konseye w pou w jwe mizik avèk pasyans, pa anvye lòt mizisyen, paske yo te pase nan nivo w tou, ou konprann. E wè, donk, pratike, e pa bliye like videyo a, abòne a chanèl la, se konsa w kapab ede nou. N ap kontinye pote videyo pou ou ki ede w amelyore w e avanse nan pyano.